pa rapò avèk nivo de klèb rekonesan vrè sa jwèt reprezante nan foutbòl nasyonal la e Don Bosco, sa Don Bosco reprezante nan foutbòl nasyonal la, m panse se trè lèd, se trè lèd pou imaj foutbòl la, m panse fò konn ti je. M panse n te ka fè mye, n te ka bay yon espektak lè de kote. Avan menm ke w te kapitèn, ou te gen chans wè Violette, ou te konn tande Violette ak Don Bosco k ap jwe. Lè ou menm ou te jèn gason, ou tande Violette ap jwe avèk Don Bosco, kisa dabò ou di tèt ou, kisa ou di paran w? Bon, antanke timoun, Violette te gen yon pakèt gran jwè ladan l, Don Bosco avèk Denis Pierre Richard. Denis Pierre Richard ke m te gentan fè 2 zan ap jwe avè l. M panse sa te ban anvi lòt timoun pou vin jwe foutbòl. Se sa k fè jodi a m vin kapitèn Don Bosco. Bruny lè m te timoun, 12, 13 an, e te youn nan imaj ke m te renmen, e youn nan moun ke m te renmen. Bon, m panse jodi a nou menm Don Bosco, sa deranje nou, sa deranje nou paske objektif nou se te eseye genyen Violette pou nou ka vize pleyòf. M panse pwen sa nou te ka ale a, m panse l ap peye trè chè. Alò nou pa rete kwè nan yon evantyèl kalifikasyon pou pleyòf? Matematikman, se toujou posib paske nou gon chanpyona nasyonal prèske ekip yo jwe nan menm plas. Ou wè sa m di nou? M panse kounye a nou gen 19 pwen, ekip yo trè kole. Pou n di non, matematikman nou gen chans nou. E se jedi 2024 afwonte. Alò, antanke kapitèn ou de yon modèl pou tout foutbolè k ap jwe chanpyona nasyonal la, kisa w ap di a dirijan, jwè foutbòl ki petèt pa anvi ke chanpyona a li menm li kontinye? Bon, se nou menm jwè ki gen pou n bay yon pi bon imaj, ensi ke dirijan yo, antrenè yo osi, yo gen pou yo bay pi bon imaj. Si n vle fè foutbòl la avanse, nou byen di, si n vle fè foutbòl la avanse, pou n kapab fè timoun yo anvi jwe foutbòl, fòk nou fè modèl. Alò, jodi a ou desi pa rapò a rezilta match sa, ou di mwens pa rapò a espektak ki t ap pwodui. M panse lè de, lè de. Don Bosco, m panse nou te ka fè mye. Si n te aksepte jwe, m panse nou te ka fè mye nan fen match, m panse. Si w ap byen gade. E paske n refize jwe ki fè nan fen match la bouske nou. Paske nou a la dènye minit. Alò, èske fanatik yo kapab mekontan ou di mwens kapab rete kwè ke Don Bosco kapab jwenn yon biyè pou l al jwe pleyòf la? Bon, antanke pwofesyonèl, antanke sa Don Bosco reprezante nan foutbòl nasyonal la, nou rete de match, nou pral eseye jwe yo afon, jwe chans nou afon pou nou kapab eseye jwenn pleyòf. Mèsi bokou.